12. Nou pa nan literati, matematik k ap fèt. Prete m 150 dola. Monchè, se yon boutik m gen la tout an plak. Si w gen yon bagay de valè, ou mèt vin avè l, m ap ba w 150 dola sou li. Mayèl patnè pa m, sèl bagay de valè m genyen, se dinite m. W ap kenbe l? Kòman fè dinite w p ap kenbe l la menm? Bon, ou konnen blòdè menm pa gen, m p ap leve lou, m p ap leve lejè, Mayèl. Jere patnè w menm. M pa kapab, yòyò, m pa kapab, se biznis m gen la menm. Ou sonje Dike? Yeah, m sonje l wi. Tanbou, ti fanm, ti fanm pa la menm. Yo, ou ki t ap sòti a manzè dò. Men yo, jan m di w la patnè m. W ap vin avèk yon bagay de valè, m ap ba w 150 dola sou li menm. Mayèl monchè, men m pa gen anyen men. Jere patnè w, yo, yo pran w la, e zanmi w lan, wi. Yo, yo, m konn tanperaman w twòp baz. M p ap pran nan kou ankò baz. Mèt kwè m. Bon Mayèl, ou p ap jere? Non m pa kapab, m di sa deja. Al gen yon bagay pou w kenbe. Wi, al gen yon bagay pou m kenbe epi m ap jere w menm. Ok Mayèl, m ap tounen sou ou bro. Ebyen ok men. Yeah. Ebi! Ti mesye. M p ap pran mato ankò mwen menm. M fini ak sa m di a. An kote nèg la sòti pou m mande m prete 150 dola. E la biznis m ap fè? Pil Mayèl patnè pa m! Ou vin ak bagay la menm? Brother, m jwenn bagay la bò kenbe brother. Kote? Vin, vin wè, vin wè. Sa ke w pa ka vin avè l la menm? A monchè Mayèl, vin wè l monchè Mayèl. Vin wè l monchè, bagay serye nèt menn. Sa ye la ou pa ka Bagay serye monchè, m travay chèche anpil m jwenn li pou ou brother. Ha ha! Oh! Sa se la yo! Ayisyen yo pa konn zonbi? E byen nou monte banm kenbe. E li m jwenn Mayèl. Kenbe mwen monchè pa rebèl monchè, ti zonbi dou. Vini men. Mayèl, e pran zonbi a non, m pa vin dèyè l non mwen. Oh Mayèl. Bon, relax men, tout bagay fini monchè. Kòb la fèt klè. Nèg la ap di yo pap kou nan menm ankò, yo gen kou jiskaske Jezi vini brother. Sa k gen menm wap banm nan kòb la wi baz. Kisa? Wap banm nan kòb la. Tè m pa fout ou kout ponyèn sèl. Zonbi.